Ayisyen, jenès peyi a, mwen santi m ranfòse anpil lè m gade se jenn fanm ak jenn gason, peyizan ki nan 146 komin ki leve kanpe kont gouvènman defakto a. Pèp ayisyen, jodi a, n ap viv yon sitiyasyon ki difisil anpil. Pwoblèm grangou, chomaj, ensekirite ak move gouvènans, plis pwoblèm gaz la ki vin antrave sitiyasyon lavi pèp ayisyen. Lendi 3 oktòb 2022, se dat ministè edikasyon nasyonal te fikse pou tout tchovi nou yo retounen lekòl. Men Ariel ki pa sousye de avni timoun yo, ki se avni peyi a, pa kreye okenn kondisyon pou yo ale lekòl. Jodi a, m t ap byen kontan pou m tande vwa pitit fi m k ap di m orevwa papa. Lekòl te dwe louvri depi lendi 5 septanm 2022 a. Minis edikasyon an, Nesmy Manigat, te repòte l pou lendi 3 oktòb 2022. Yè lè m leve, sezi tande minis edikasyon an ki di lekòl pral fonksyone tipa tipa. M konnen se Jesifra ki te gen yon bòlèt ki rele Tipa Tipa. Osi biza sa ka parèt, fwa pase a, lekòl pa t ka tann. Jodi a, lekòl se tipa tipa. Nan sans sa a, minis edikasyon an dwe konstate echèk li. Mande Nesmy Manigat pou l demisyone pou l sove ti kras lonè, si rete toujou. Sè m ak frè m yo, ki nan 4 kwen peyi a, pandan peyi a gen yon mwa depi l bloke, anyen pa fonksyone, Ariel di l ap travay. Tout bagay sou kontwòl. Pandan gen plis pase 6 milyon moun ki nan mandisite, Ariel di nou l ap travay. Tout bagay sou kontwòl. Pandan to enflasyon an anviwon 35 pousan, Ariel di nou l ap travay, tout bagay sou kontwòl. Pandan pa gen gaz nan peyi a, Ariel di nou l ap travay, tout bagay sou kontwòl. Ariel reprezante yon danje pou avni timoun yo. Poutan, li di l ap travay e tout bagay sou kontwòl. Pèp ayisyen, jenès peyi m, jan bagay la ye la, rive desanm 2022, nou pral gen yon enflasyon ki ant 40 a 55 pousan. Lè sa a, nou p ap ka achte anyen. E nou pral genyen anviwon 7 a 8,5 milyon moun ki pral twouve l nan sitiyasyon mandisite. Gen paran, se nan kase tèt pou yo te jwenn 100 goud pou bay timoun pou ale lekòl. Jodi Ariel pran gaz la, li moute l 7 otè sou biskèt pèp la. Ariel, kisa w voye malere, malerèz sa yo al fè? Pèp ayisyen, jenès peyi a, jodi a nou nan konba, e nou nan konba nèt. Pandan n ap mande depa Ariel nan tèt peyi a. Nou dwe egzije divòs nou ak FMI tou, paske se FMI ki bay gouvènman Ariel la lòd pou retire sibvansyon sou gaz la. Kote FMI depoze pye l, se lamizè chomaj, ensekirite, koripsyon, destriksyon pwodiksyon nasyonal ki toujou blayi. Sèl sa m konnen, lè popilasyon Gran Sid la, tankou Miyagwàn pase Tigwav Grangwav pou rankontre moun Sidès nan Kafou Difò, pou pase pran Lewogàn, Gresye ak Kafou, pou al kwaze ak popilasyon Gran Nò a k ap sòti tankou Gonayiv, Senmak, Akayè, pou al kontre ak moun Plato Santral nan lakou Kwadèboukè, pou plonje Pòtoprens vin pran pouvwa a nan men Ariel, se lè sa sèlman pèp la ap sòti nan sa l ye a. Kite m reprann pou nou, pèp ayisyen. Mwen di nou sèl sa m konnen, lè popilasyon Gran Sid la, tankou Miyagwàn pase Tigwav Grangwav pou rankontre moun Sidès, Kafou Difò, pou pase pran Lewogàn, Gresye ak Kafou pou al kwaze ak popilasyon Gran Nò a k ap sòti tankou Gonayiv, Senmak, Akayè, pou al rankontre ak moun Plato Santral nan lakou Kwadèboukè, pou plonje Pòtoprens, vin pran pouvwa nan men Ariel, se lè sa sèlman n ap ka sòti nan sa nou ye a. Jenès peyi m, sitwayen konsekan, Ayiti nou an ap travèse yon moman difisil. M te toujou konn di l nan Sena a, jan kominote entènasyonal la melanje ak kèk elit peyi a kontinye ap kosyone tout sa k ap pase la a, yo gen yon plan pou yo fè Ayiti tounen Somali. Yon fason pou yo kapab vini kòm sovè, men lè yo ale, yo kite grangou, mizè ak ensekirite. Yo fè l an 1915 e yo refè l an 1994. Yo fè l an 2004. Se toujou menm rezilta a. M ap di pèp ayisyen, pwoblèm ki la a, se nou ki ka rezoud li. E se sa k fè m toujou mande yon dyalòg sou sekirite, yon fason pou tout moun ka patisipe ladan, sektè politik, sektè ekonomik, sosyete sivil, òganizasyon ki nan katye popilè yo. E se sou menm lanse sa a, nou kondane ak tout fòs nou, zak ki pase nan Kodevi a, kote san respè trete, konvansyon akò entènasyonal, sòlda dominiken pile tè papa Desalin. Nou kondane enèjikman e nou egzije eksplikasyon non sèlman bò kote otorite dominiken yo, men nou kwè tou ke Nasyonzini ak lòt enstans entènasyonal ki gen pou wè avèk kesyon souverènte fwontyè ta dwe entèvni sou sa. Fòk nou di kominote entènasyonal la ke nou menm, pèp ayisyen, nou kwè ke nou kapab dirije peyi nou. Menm jan ak lòt pèp yo, nou ka pran desten nou an men. Nou santi gen yon konpòtman rasis, diskriminatwa, makònen ak yon hèn istorik ki vle fè konprann gen yon metwopòl, gen yon lòt pèp ki siperyè ak nou ki ka pote solisyon pou nou. Se nan menm optik sa, n ap di yo nan kad respè sa ki rele otodetèminasyon chak pèp, nou lib pou n deside sa n vle e sa k ap bon pou nou. Nou sipoze retire nan tèt nou konsepsyon ke se entènasyonal la ki ka deside pou nou kisa. li dakò ak kisa li pa dakò. Paske nou konnen trè byen blan pa tolere nou e nou pa ka konte sou moun ki pa asepte nou. Nan non pèp ayisyen an, m ap remèsye kèk peyi zanmi nan kominote entènasyonal la ki te pran pozisyon pou Ayiti nan dènye rankont Konsèy Sekirite Loni an, se jan de alye sa yo nou bezwen. Nou kondane aksyon lapolis k ap bat e arete militan nou yo. Nou kondane menas k ap fèt sou Nons Apostolik la. Nou kondane menas pèp ayisyen ap sibi anba yon seri de dirijan entènasyonal. Nou kondane tou konpòtman Ariel ki pa benefisye okenn kredi nan men popilasyon an, ki pa gen okenn manda ni lejitimite. Nou di ke li pa lojik pou Ariel ap fè nou pèdi tout tan sa a. Paske se pèp la, aktè yo, ak pati politik yo ki pou fè eleksyon. Yo tou, yo di non, yo pa vle Ariel. Pèp ayisyen, pandan Ariel pa gen ni kalite, ni tit, kote popilasyon an ap mande depa l, l ap manniganse yon akò politik ki pa kòlte ak revandikasyon pèp la. E Ariel ap tante, de fason dezespere, nome ilegal yon ansanm jij nan lakou kasasyon pandan ke l pa genyen prerogativ sa a. Paske prerogativ sa a se prerogativ prezidan de la repiblik. E se pou sa nou mande yon pouvwa bisefal. N ap mande tou peyi a pou rete vijilan e veyatif. Sa ki la a nou dwe sòti ladan pi vit ke posib. Se mobilizasyon aktiv, responsab ki pou retire n ladan. Fòk gen yon nouvèl ekip konpetan, patriyòt, ki genyen nan tèt li yon prezidan onèt, entèg, kredib, ak yon premye minis pou vin avèk yon plan sovtaj k ap gen pou, premyèman, redrese ekonomi an, dezyèmman, pran tout dispozisyon pou gen yon dyalòg sou sekirite, twazyèmman, pran tout dispozisyon pou fè reparasyon pou tout moun ki viktim, kit se te viktim masak, deplasman, kidnapin, oubyen moun ki gen biznis ki kraze. Katriyèmman, pran dispozisyon pou kreye travay atravè dè aktivite jeneratris de revni. Relanse ak ranfòse antrepriz yo, sitou PME yo, PMI, ki se baz kwasans tout ekonomi. E fè refòm fiskal pou jenn gason, jenn fanm pote konesans yo andedan administrasyon piblik la ak antrepriz prive yo. E yon fason tou pou Leta kapab antre plis kòb. Senkyèmman, reyalize tout pwosè ki gen pou wè ak koripsyon tankou Petro Caribe, masak ak asasina yo. Sizyèmman, planifye ak defini tout refòm ki gen pou fèt yo, refòm enstitisyonèl, refòm konstitisyonèl, elatriye, men nan yon tan rekò. Setyèmman, aprè tout miz an plas sa yo, òganize eleksyon jeneral kredib e patisipativ. Nou p ap fini pou nou pa voye yon felisitasyon bay tout sitwayen konsekan nan 10 depatman peyi a. ak dyaspora a. N ap di yo batay y ap fè la a, se pou desten yo, se pou avni yo. Yo jwenn tout sipò sektè demokratik e popilè. E manm nou yo ap kontinye patisipe aktivman jiskaske nou rive Kanaran. Wout la long e nou pi pre ke n pi lwen. Fwa sa a, avèk enèji zansèt nou yo, avèk ladrès ke nou genyen, n ap fini pa atenn objektif nou. Nan moman difisil sa a peyi a ap travèse la a, m ap mande tout pèp ayisyen pou fè solidarite youn ak lòt. Nou se yon gran nasyon. N ap rive rejwenn fyète nou, dignite nou. Ayiti peyi zansèt nou. Ayiti peyi mèvèy. Ayiti premye repiblik nèg. Dezyèm peyi endepandan nan Amerik la. Ayiti manman libète. An avan! Lajenès devan! Pèp ayisyen ap swiv nou. N ap fè lemonn antye pantan avèk yon chenn linyon, lanmou ak yon enèji sanparèy. Se vre, Ayiti se yon ti peyi jewografikman. Men, gran pèp, istwa nou va gide nou. Ògèy nou va retire nou nan sa nou ye la. Sòti madi 4 pou rive 17 oktòb 2022, nan 10 depatman peyi a, batay pou libere Ayiti a p ap kanpe. Mèsi anpil pèp ayisyen, SDP se pèp la, pèp la se SDP, viv yon pouvwa popilè ak pèp la e pou sèvi pèp la.